Tout Ayisyen ki rantre Ozetazini anvan 3 jen 2024 dwe fèt si ke yo aplike pou TPS oubyen Temporary Protected Status. Toujou fèt si ke ou aplike pou TPS depi ou pa gen rezidans, depi ou pa sitwayen ameriken, pe enpòt jan ou antre nan peyi an, depi se Ayisyen ke ou ye, ou dwe aplike pou TPS. Si ou te gentan aplike pou yon kat travay anvan TPS lan, fèt si ke ou tcheke kilè dat kat travay ou ap ekspire. Toujou reaplike pou yon lòt kat travay 6 mwa anvan kat travay ou ekspire anba TPS lan. Ou gen opsyon osi, e sa mwen twouve li trè enpòtan sitou apre rezilta eleksyon ke nou fèt jwenn nan, pou tout moun ki gen TPS aplike pou travel document. Lè w aplike pou travel document lan, li pèmèt ou jwenn viza e vwayaje nan yon lòt peyi san ke ou pa antre nan peyi an ilegalman.